Yo pral di se pa mwen. Jezi gras. Nan pran pòz bon flannè mwen te di mwen pap janm rive damou. Men m remake vi m te anmè lanmou vin ba l gou rapadou. Mwen t ap ri tout moun ki te damou. Yo m te di k ap fè fo fim. Lavi yo m wè k ap fleri chak jou. Avan yo t ap fè gwo krim. M oblije vini damou. Mezanmi, ti bagay sa gen yon bagay nan li. Mezanmi, gade yon frinay. Mwen, fò mwen tann li la. Fò mwen, m ap tann lè l ap pase ankò. A mwen, depi l ap pase, mwen menm, fò m tou mete jèn fanm deyò pou m demale m, pou m pran fanm sa nan. Fanm sa e pou mwen pou l ye. Yon bon ti jèn jan tankou m. A bientôt. Lanmou met fen nan tray mande m tande. Kisa l ye la baby? Bon, ou konn lepè ki te anwo a? Gen plizyè lepè, m pa vrèman wè ki lepè non. Lepè ki te anwo a, chak lè l toujou ap anmègde m, ap koze avè m. A tout m di l m gen mari, li toujou ap anmègde m. M pa konnen sa pou m fè. Kòman lepè a depi li granmoun li ye depi l wè w li ap koze avè w l ap rele w kòman sa? M pa konnen, m di l m gen mari, li di m sa pa. Kòm enben si lepè a pa pè e pou l vini che menm sa w ap fè. Kòm ou di lepè a ou gen mari li di w sa pa fè anyen, pran randevou avè l di pou l vin lakay ou. An apre m ap jere rès la. M ap konfle granmoun lan anba baton. Cheri. Non bibi, swè m di w la fè l. Ok baby. Mezanmi mezanmi gad on volim konpa. Eh surprise! À chaque fois je regarde à marcher dans les routes, j'ai beaucoup de choses à te dire. Mwen renmen w anpil. E poutèt sa m mete m byen fre konsa. Ou wè m, m konnen w wè m fre. Sèlman m ka pa santi bon. M ka pa santi bon, men ou konnen m fre. Men m renmen w anpil. Ti deyò menm se pa pale. Non, menm pou ta tonbe. Jan de fanm tankou e nèg tankou m pou gen. M renmen w anpil, m ta renmen mari w. Aw pou m al lakay ou pa renmen pale avè m nan lari. Ebyen nou ka ale kounya. Nou prale? Ann ale. Dat sa, ou pa ko kot chanm lan? Nou rive kanmenm. Ann antre. Chita non granmoun. Wi, mèsi anpil. Ay. M sansib anpil wi. M ta gade, m te gentan konn talè, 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 talè. Ou fè ti kè m vole. M te gentan konnen yon bèl timoun, yon bon timoun, yon plen afeksyon. M pral, gade m pral fè w bout yon kalvè dado. Wi, gade m sansib wi. Lepè, ou mèt prepare w m sou ou wi. Wi, talè. E bri sa, kiyès sa? Men mari. Men mari w. E di w granmoun gen mari, li pral kontre a zouglòl. Oh, kòman? Oh, Senyè. Yo met mwen la, Senyè, di m pa la, tande. Prepare w granmoun. Di m pa la. Gade. Silvouplè, se yon jwèt nou t ap fè, se yon prank.